Guys, hello, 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 kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? So, sa fè lontan ke nou pa wè m. M pral prank Eva. Pretann ke Eva vòlè yon afè m. M gon chen, li toujou di l renmen, l renmen, guys. M pral pran l, m pral foure l nan valiz li. M pral di Eva se li menm ki pran l. M pa konnen kòman sa ap pase, guys. M pral fè je m chèch pou m kòmanse rele, rele, rele sou Eva. Eva ou vòlè, Eva fè, Eva fè. Ou konnen nou fin choute, nou prale. M ap pran pòz, m ap ranje tout afè m, m pa wè afè m nan, ou pral wè. M pral sere l nan chanm kote m t ap abiye a, guys. Nou pral wè sa k pral pase. Ann ale avè m. Di mwen. Guys, èske nou wè m byen? Di mwen. Si m mete l la, y ap wè m, wi. Y ap wè m. Nou wè? M pa konnen si m gen klète ou pa, guys. Jodi a m pral resi pran Eva. Pa gen moun ki janm pran Eva. Eva toujou panse li top nan prank. Every single time she say, oh, nobody, pa gen moun ki ka prank li, pa gen bagay konsa, guys. M pa konnen si nou wè m byen. So, guys, sa, bagay bijou m yo m t ap ranje. Nou wè? Bagay zanno sa, guys. Eva si tèlman renmen l. Li tèlman renmen l, guys. Yeah. Baba, mwen mete. Oh, sorry, mwen mete. Eva manke kenbe m wi. Nou wè l parèt la. Mwen mete. Bon, m gentan fè l. M mete manje a chofe tande. Wi. Ok. Ou pa kite ti manje pou mwen? Se sa m di w, m met tout nan microwave la pou w. Enben ok. Val. Oh. Sa wi, M prale, m prale. Pa kòmsi lapli toujou ap tonbe deyò a. M fè lapli a pa pase pou mwen. Eva, Eva, ou konnen. Soyen. Soyen. Non, bay, zanno, zanno te nan zòrèy mwen m ap chèche m pa ka wè. Ki zanno m pa konnen non? Zanno, zanno love la, sa w di w renmen anpil la avèk chèn bagay ki konn nan senti m nan wi. Oh m pa konnen. M pa konnen, m konnen w te sot fè yon sèn avè yo. Enben, Eva, e la m te mete yo wi, e nan valiz mwen m te mete yo, se ou k t anndan an. Ou sonje lè m t ap choute avèk Manou an, ou te la, mwen menm m te deyò. Oh, men m ap ba, e sa m toujou di w baba, ou toujou gad jan w gaye rad, m toujou di w baba fikse bagay ou byen lè w ap choute. Se pa kesyon de fikse, yo toujou, yo wè m gen sachè sa, sa m mete, m mete e bagay penyen m nan ladan, lòt sachè k gen bijou a, mwen jwenn li avèk lòt ti sachè zanno renmen ansanm nan, yo apa. E sa w vle di m la, kòman m fè konnen? Non, m jis mande w paske m toujou konnen w ap di w renmen yo, m Oh, jis paske m renmen mande w. nan, oh, sa m konnen baba, oh, oh, koze. M te M toujou chèche nan valiz lan m pa wè, oh, genlè m jwenn Men gade sa. si w lage yo sou. Non, m pa jwenn, men pwodiktè a prale, Eva genlè ou genlè pran zanno a Eva. Oh! Èske m pa frekan? Eva e ou k pou pran zanno a Eva paske m ap chèche zanno a m pa wè li. Gade papa pa betiz avè m Pwodiktè talè poko ale. Eva se ou menm ki pou pran zanno a Eva paske li gen dwa nan valiz ou. Papa, ok, men pa ki gen bijou m yo. Gade jan papa frekan mesye. Oh, vin fouye bagay mwen. Oh, frekan tanpri ma chère. Eva se nan valiz ou pou l ye. Oh, paske m di m te ou pa renmen. Pwodiktè poko pral non Eva w fouye tout valiz ou Eva w fouye tout valiz ou. Oh, paske m di m renmen, m renmen zanno Non Eva m pap gen dwa foure ban m fèmen klozèt la. M pap gen dwa foure men nan valiz ou men w ap gade. Paske Eva se ou k konn ap di w renmen ti zanno a e ou k konn ap di w renmen zanno a. Men si m di w m renmen l, that's it. Non, sa, non, enben, w ap chèche, non, w ap chèche, non, sa pa gade m, w ap chèche zanno a, ou foure l nan valiz ou. Paske lè m t ap choute a, lè m t ap choute a, lè m t ap choute a, se nan men w tout bagay, ou te la, malèt mwen an te la, kòman fè pou m parèt la, lè m vini an, m retire bagay la, mwen vin antre, tout bagay m pa jwenn li. M ap fouye. Fouye bagay mwen, Babara. Pwodiktè poko pran, wè? Wè? Sa sa ye? Sa sa ye Eva? Wè? Yo tout bagay yo te mix. Kòman fè? Gade, se sa w renmen yo menm mwen jwenn. Zanno sa a avèk zanno sa, men ni. Eva sa pa bon. Mande pwodiktè ye Eva. Bagay yo pa dwe fèt konsa. Se lanbisyon sa rele paske pa sa zafè m lè w vin ou vòlè afè m ou foure nan valiz. li. Sa pa bon, sa pa bon non. M ap choute la, paske, wè, e chak fwa lè m ap choute la, kwa ankò pou m pèdi bagay. Lè m la, non, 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 Sa fè 2 semèn, sa fè 2 semèn ou pa vin la, m pa janm pèdi afè. Ou annik vini ou foure bagay mwen nan valiz ou, sa sa vle di? Non, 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 sè Make, ou jwenn afè m nan valiz ou. Ou jwenn afè m nan valiz ou. Barbara pèmèt li di m, oh, l ap chache zanno, li pa vini jwenn zanno l nan valiz mwen. Wi, m jwenn li nan valiz ou, wi, madanm. Lè m ap choute avè w afè m pa pèdi. Ou wè jan Barbara frekan, m sezi wi. Lè m ap, non, lè m ap choute, lè m ap choute bagay mwen pa konn nan valiz, non. Li gen yon zanno, yon zanno sèko m konn ap di m renmen zanno a. Kounye a tifi a ale kareman l pèmèt li di m oh paske m ap di m renmen zanno avèk yon chèn nan senti yon. Ok, what happened? What happened? M ap chèche zanno, ou konnen ti zanno sa Eva toujou ap di l renmen bagay sa yo l renmen l. Kounye a menm nan, li te di a nenpòt lè, nenpòt lè Barbara bay sa, m pa konn si e jwe l t ap jwe, li di a nenpòt lè Barbara zanno sa sanble m bay, m di w zanno a pa ka sanble m tou. Kounye a menm nan m ap chèche l ou pral ale, Barbara, m pa ti zanno sa ale, m jwenn li nan valiz li. Mwen di Barbara, kote l achte zanno a si m te jwenn li. M jwenn li nan valiz Eva la, epi l pran pòz l ap chèche tout la avan. Pou l ale nan chanm nan nan met rad, gen dwa li jis li tonbe nan Men nou pa t kesyon, lè m ap choute avè w afè m pa pèdi konsa, lè m ap choute avè w afè m pa pèdi konsa. Tout jounen m ap kriye Barbara, m ap di Barbara lè l ap choute, gade jan l gade. Non, non, ban m di w Manou, sa dwòl, se Manou, w ap di m non, ban m di w, sa dwòl, paske sa m jwenn tout bwòs yo la. Sa yo, m jwenn yo la. M ka konprann sa m t ap choute lè m vini pou m bay mwen, aprè m retire m fon vire, tounen m tounen m ap chèche tout afè m pa jwenn. Pwodiktè ap di ann ale, ann ale. Eva pa t ap pale san m pa jwenn li. Eva k vòlè bagay yo. Gade jan tifi frekan, men se yon Barbara. Vòlè, vòlè. Gwo madan pwodiktè w ap vòlè. M wont pou nou. Wè m pa pral choute la. Wè depi Eva ap choute la, m pa choute la ankò tande. Sa vle di Barbara son zen te vin fè avè m. Depi lè Barbara vin nan maten m pa di w sa Barbara gen mòl jan. Non, m pa t sou sanm. M te vini m ap dòmi m pa t sou sanm. Ou pa konprann. Chak moun gen dwa pa sou sanm. Men Eva pa ka vini pou m jwenn zanno m nan nan valiz li. Ou te gen dwa di m achte l pou ou men m pa t konnen si w te renmen l nan nivo pa l. Non mwen sa m ta di w la l ka twòp. M prefere kenbe l. Sa se frè m pa pèmèt ou avè m Barbara. M pa pèmèt ou avè m frekan. Depi Eva ap vin la m pap vin la ankò. M pa pèmèt ou avè m Barbara. Ou pa ka bay yon pwodiktè gwo bagay. M ap pran valiz mwen m prale. M ap pran valiz mwen m prale men. M pap choute, m pap choute a Eva ankò. This is so funny though. Non men sa e frekan tou wi. There is no way pou Barbara di w vòlè zanno. Mezanmi Barbara sa e frekan si l te wi. Sa e frekan si te Barbara pèmèt ou te vòlè zanno. M ap pran tout afè m pral ale. Wè kote m ye la, ale m prale. Paske ou pa ka fè m sa. M fin choute m fini, m prefere bay vag tande. Paske wè si m ta di w yon mo la, li ka deplase paske Enben poukisa w fache? Poukisa w fache? M ap chache afè m nan valiz mwen. Pèmèt ou fè m bagay konsa ou prale jodi a. An pèmèt ou. Sa k gen la? Sa k gen la? Listen. Sa k gen la? Listen. M tande. Sa pa ap chèche zanno, li pèmèt li audio jwenn zanno nan valiz mwen. M tande genlè gen kèk, bon konnen bagay yo antre len nan lòt la. Epi genlè gon zanno ki tonbe nan valiz Eva. But Barbara ou you so wrong ou pa ka di Eva vòlè zanno. Sa l al fè nan valiz li? Sa l al fè nan valiz li? Sa l al fè nan valiz li? Eva pa ta prale san l pa ban m zanno. Oh oh. Barbara, Barbara, ou te ka di nenpòt bagay. Pa vin pran pou Eva. Barbara, se pa pran, se kote bagay la ye a. There's no way Eva ta bezwen vòlè. Pa janm pèmèt yon fanm avè m ankò Barbara. Ki pri yon zanno ye? Ki sa yon zanno a te ye? Paske mari m pa fè respè l. Ki respè l pa fè a di? Ki sa l pa fè a? Pou sa l fè nan valiz li. Wi, wi, bon, men pwodiktè a bay verite a. Sa zanno al fè nan valiz Eva? M pa konnen, kòman m fè konnen kòman l fè nan valiz li? Paske gen dwa nan ranmase bagay Barbara, ou menm ou gen dwa lage paske w se yon timoun ki dezòd. Oh non, non, w ap derespekte m, w ap derespekte m, w ap derespekte m, mwen menm ki lage l nan valiz ou. Kòman m fè lage l nan valiz ou? Ban m di w, chak lè ou choute l w ap kite yon bagay. Exactly. Ap ou kite yon zanno. Kilès w ap kite linèt deyò a? Li fè mekòp li, tout li fè bagay ou. M gen dwa kite w paske m konnen lakay Manou. M konnen m ap vin tounen nan semèn pwochèn, m gen dwa konnen. Ou pa ka di le mo vòlè, mo vòlè a pa respè. Kòman fè m pa di vòlè? Sa zanno al fè nan valiz la? E paske Eva vòlè. Ou konn sa gen Mari m ki la gen pwoblèm pa la Barbara. Mwen menm, m gade Barbara kòm pitit fi m li ye. Tankou yon ti sè m gade Barbara pèmèt la. Ok, w ap gade m ti sè w pa ka di m te ale Barbara kòm fanm. M te rele Barbara, m te di Barbara, Marilyn di m al dèyè l kòm fanm. Men tout pwoblèm. Ah! Sa te ladan l? Ou te rele Barbara ou di Barbara sa? What? ka al ansanm avè l. Oh, Mwen menm ban m ale, tande mwen menm, ale m al lakay mwen, m pa t vini pou tout sa yo. Se zanno m t al chèche. Ou gen rezon de di m pa antre nan bagay konsa. Se yon bagay ki ta kuit. Non, seriously. Gad sa e landjèz sa rele, pa si m di gad yon bagay gad pa gen dwa pou l te vin rele Babara di Babara sa. Way, on jès, on jès ou te fè Babara fè m di gad sa. Ou te fè on jès. Ou te fè on jès. Dènyè fwa te gen tounaj e, e, pitit, pandan m fè sa m antre anndan chanm nan, Babara ap retire rad sou li, li toutouni la. Ah, Gad vin pran kamera. Ebyen se nan mwen ki vin chèche kamera. Sa m pa pran nan men w, sa m pa pran nan men w. Valè fwa nou tout ap retire rad Mezanmi. Nou menm n ap retire rad. E pa son lòt bò l ap chèche. Bon m ale tande m pa gen tan pou tout sa. M pa gen tan. Bonjou. Sa, non, Eva, bagay la rive egzajere. Bagay la twò lou. Eva son prank mezanmi. Ah, e tripotay w te gentan al fè sou mwen m kenbe w. Son prank pou m ta fè sou ou. Pou, oh, te gentan bay, oh. Non, come on, come on, Baba, come on, this is not funny. Ah, Eva wal fè trip, non, kounya m ap tounen sou tripotay la. Ki tripotay m toutouni wa? That was a prank, guy. Oh, I love you. That was a prank. Are you serious? Fè m gaspiye dòmi m, gaspiye enèji m, m kouche nan chanm mwen, m mande what's going on. Non, ki tripotay? Ki tripotay? No, come on. Listen, come here, give me the camera, give me, ban m camera. Listen, m pa, I don't know why you laughing, but m pa wè sa k funny ladan la. No, seriously, m pa wè sa k funny ladan. E di mwen sa m ta di w la, wi. Kòmsi w panse w konn mwen vre? No, you know what, I got a headache. Like, no, for real, m pa wè sa k funny ladan. Eva nan video moun pa ka prank li, moun pa ka di. No, seriously, guys. M kouche anndan, m di, bon, m Non, vin e gade sa k tripotay gen ki la. bay la, m bezwen konn ki tripotay. N ale, voye zo, non. Guys, mwen team Baba. I mean, I think se premye fwa m patisipe nan yon bagay konsa. I don't even know it was a prank. No, for real. Premye fwa. Premye fwa. M gate bagay la, pwodisè a vin lage. Bon, wait a minute. Èske w ka bay sa? Ay di plan li menm ansanm avèk Baba, m te di, m te di, m te di, m te di gate, ou pa gen dwa te lage, wi. Oh, ou tande? You know what? I'm done. M pa ka fè bagay sa mwen. Li ban m tèt fè mal. I can't. Please subscribe Atis Manouchka, please Atis Eva, Godnel Atis la n ap jwenn pi bèl feyton. Mèsi pwodiktè pou shout out sa, paske m te ranje prank la avèk pwodiktè epi l vin met on ti piman guys pou l di men sa Eva te di sou mwen, nou tou lage sou Eva. Mèsi guys, m pral ale kounya. Mèsi guys, nou prank Eva. Subscribe please pou plis prank guys. Paske m pral pote plis prank pou Eva. Eva poko fache. E m ap pare tou paske m konnen Eva tou se manman prank li ka dè remèt mwen. I'm waiting for that. Love you guys. Subscribe please.